Konbyen kòb albòm Wendyy a fè? Anpil moun ta renmen konnen konbyen kòb yon atis fè sou chak sit peyan yo a chak fwa yo lage yon albòm. Pou byen rapid, n ap prale sou Spotify. Yo kontwole salè yon atis sou yon albòm pa yon reminerasyon mwayèn, ki se 0,002 ewo pa stream. 1 milyon stream sou Spotify kapab bay yon total de 2144 ewo anviwon. Oubyen pou plis klè, sou chak 500 ekout, w ap genyen 1 ewo minimòm. Audiomack, ban m tou aprann nou sa, chak sit yo, pèyman yo diferan. Gen moun ki la pou demanti enfo yo san prèv. Audiomack peye pou chak 1000 streams, li peye kreyatè kontni an pou chak fwa kontni an difize. Sa va depann sou plizyè faktè. Kreyatè a kapab resevwa 1 dola a 5 dola sou chak 1000 streams. Sa pa yon sekrè pou pèsonn pou nou konnen chak sit yo konbyen yo peye. Men sa prèske parèt enposib a 75 pousan pou nou konnen konbyen kòb yon atis fè sou yon albòm. E sa toujou parèt twoublan menm pou staff atis la. Paske lè yon albòm soti, li soti sou tout sit peyant yo. E menm aprè 2 zan, 3 zan, 10 zan, albòm sa a toujou ap anrejistre des streams. E w ap toujou jwenn sa difisil pou w jwenn yon atis ki di men konbyen kòb li fè nan yon albòm. Men pa etone w, yon atis kapab di albòm sa a koute l plis pase 100 K US. YouTube. W ap jwenn sa anpil sou entènèt la, kote ke anpil moun di YouTube peye 1 dola pou chak 1000 views, sa se fo. Pèyman YouTube la fèt, sa pral depan moun ki peye ki plis gad videyo yo. Youn nan peyi YouTube peye vizyònman l yo pi chè ki se Ostrali. E n ap jwenn sa nan anons yo e kantite moun ki gad videyo yo plis ke yon minit. Ou kapab anrejistre 300 views ou fè plis ke 1 dola sou YouTube. Si w renmen travay la, pa ezite abòne epi kite yon like pou nou, pou YouTube kapab avize w a chak fwa n lage yon videyo.